Sa vle di nou menm kòman nou ye, se konsa yo monchè, espò la ke avèk yon lòt seyans jodi a pou vin montre nou kòman pou nou fè spò san pwa epi pou nou evite blesi, tankou tout dechirure entèn. Jodi a m ap prezante nou 3 egzèsis, lunge, squat, push up, shoulder touch. Sa vle di, pandan w ap fè cardio, ebyen w ap tou travay miskilasyon tou san chaj nan men w. Mezanmi moun mwen m ap di nou byen. Gen anpil nan nou lè nou pa nan gym, lè nou pa fè spò, nou chwazi rad ki pi sal la lakay nou pou n al fè spò. Spò pa fèt sal. Se sa k fè a chak lè w fin fè spò avèk yon rad, ou pa sipoze mete l yon dezyèm fwa ankò san l pa lave. Se sot fè spò avè l, voye l nan machin a lave a pou lè w bezwen l ankò. Spò pa fèt sal pou w ka evite tout sa k rele enfeksyon po, paske enfeksyon po vrèman frajil. Donk, pa bliye swiv mwen sou TikTok, Facebook, Instagram, abòne avèk chanèl YouTube mwen an pou plis enfòmasyon ak plis videyo. M p ap pale anpil, ann ale. Premye de egzèsis m pral prezante nou se yon konbinezon de se cardio pandan n ap fè miskilasyon tou, san pwa nan men, se lunge squat. Nou fè yon lunge, nou fè yon squat. Nou fè 2 lunge, nou fè 2 squat. Mwen p ap pale anpil, swiv mwen pou nou wè. Ann ale, ann ale. So, swiv mwen, ann ale. Lunge, lunge, yon squat. N ap fè 2 lunge, 2 squat. 2, nou pral nan 3 lunge. 1, 2, 3, 3 squat. 1, 2, 3. Nou pral pou 4 lunge. 1, 2, 3, 4 squat. 1, 2, 3, 4. Nou pral pou 5 lunge. 1, 2, 3, 4, 5 lunge squat. 1, 2, 3, 4, 5. Push up and shoulder touch. Byen alinye kò a, kolòn vètebral dwat. Ok. Yon push up, yon shoulder touch. 1, 2 push up, 2 shoulder touch. 1, 2 push up, 2 shoulder touch. 3 push up, 3 shoulder touch. 1, 2, 3, 4 push up, 4 shoulder touch. 1, 2, 3, 4, 5 push up. 1, 2, 3, 4, 5, 5 shoulder touch. 1, 2, 3, 4, 5. So, pa bliye swiv mwen pou plis egzèsis. E m ap tou di nou tou, kèlkeswa egzèsis squat n ap fè a, pa janm kite jenou nou depase tèt zòtèy nou. Toujou kenbe jenou nou dèyè tèt zòtèy nou. Si nou bezwen konnen, n ap poze m kesyon, m ap reponn nou. Babay tout moun.